Nou salye tout moun, depi w tande vwa sa ou konnen deja se Robenson Trading ki rantre lakay ou. E se si jodi a nou pase nan kay la avèk yon kokennchenn videyo pou ou sou tout dosye kesyon viza ki te ekspire pou t antre nan peyi Brezil. Sa vle di ou menm ki te gen yon viza nan men w pou t antre nan peyi Brezil petèt ki te ekspire pou yon rezon ou pou yon lòt. Jodi a nou panse n ap pote tout eklèsisman pou ou, èske w ap kapab vwayaje ou pa. E apati de ki moman viza w lan te ekspire ou pa pou w kapab vwayaje. E se si, ki kategori de moun k ap benefisye de desizyon sa a. Men ou konnen, chanèl la si e pa t gen abòne yo, franchman nou pa t ap kapab egziste. Avan menm ke nou kontinye, nou sipoze koube n byen ba, jan ke n toujou fè l, pou nou salye e remèsye tout abòne nou yo. An efè ke yo toujou ban nou yon ti like, pataje e kite yon ti kòmantè pou nou. Mwen remèsye nou ankò yon fwa pou sa, e se si m ap di w, san ou menm, san sipò w, pa t ap gen chanèl Robenson Maurice lan, pa t ap gen Robenson Trading nan. E jodi a, jan n di an, mezanmi, Nou gon kokennchenn enfòmasyon ke n chwazi trete pou ou sou dosye viza ekspire avan oubyen pou kantite moun oubyen pou moun ki te gentan genyen viza pou rantre nan peyi Brezil avan menm ke kowonaviris lan te fè ravaj dan le mond. Ebyen moun sa yo nou pral di ou Ki kategori de moun k ap kapab vwayaje avèk viza sa yo? E se si ki peryòd pou ke yo kapab vwayaje? Men avan menm ke n kontinye videyo a tou, nou gen de seri de sipòtè de Robenson Trading ke nou ta sipoze salye sou videyo sa ki se Boss Benz, Boss Benz ki se youn nan nèg ki jere dosye vwayaj pou Brezil anpil. E li jere sa byen. Gen Boss Benz, gen Marco, gen Don Donald Agency, né? Don Donald, anpil respè pou ou, brother. So, jodi a, jan n di an, mezanmi, enfòmasyon an, ki se kisa li? Tout moun ap poze yon sèl kesyon, èske si l gon viza nan men l ki ekspire, e viza te la avan kowonaviris, èske l ap kapab vwayaje? Fò n di w ke gon dènyè desizyon ke anbasad Brezil ki sitiye l ann Ayiti pran la a, sèzensi, ki fasilite oubyen favorize moun sa yo ki te gentan genyen viza nan men yo avan menm kowonaviris lan te fè ravaj nan mond lan. Nan ki peryòd, nan ki peryòd ou te dwe gen viza pou kapab rantre Brezil san ke ou pa bezwen lòt viza ankò? Oubyen san w pa bezwen pase nan anbasad lan ankò? E ki tip de moun pou ye? E ki tip de viza pou gen nan men w? Ebyen, m espere w ap rete gade videyo a jiska lafen paske nou oblije trete tout sa avèk ou. E se si ou menm tou ki poko abòne chanèl la, m espere si w fè sa l ap ede nou anpil pou n kontinye avanse, pou n kontinye chèche dè enfòmasyon itil pou n pote pou ou. E tou, ou menm ki gentan abòne, m remèsye w ankò yon fwa. E se si m konnen w p ap bliye pataje l e w p ap bliye ban nou yon ti like, yon kòmantè, tou sa k ap ede nou. E ou menm tou ki ta gen pou ta rantre Brezil oubyen yon lòt peyi e ot, ou gen dwa rantre an kontak avèk Robenson Trading, w ap jwenn nou, nou sou Messenger. Nou gen paj nou menm ki se Robenson Trading, right? Epi nou gen, ou ka ekri nou tou sou Robenson Maurice, ok? Robenson Maurice, w ap kapab kite mesaj pou nou, tou sa, oubyen via yon kòmantè nan pwòp YouTube epi n ap rantre an kontak avè w, ok? Bon, jan nou di l lan mezanmi, enfòmasyon se kisa l ye? Se yon fasilitasyon oubyen m te ka di se yon deliberasyon pou tout moun ki sanse gen yon viza nan men l ki te ekspire avan menm kowonaviris lan ke anbasad Brezil chwazi aksepte pou moun sa yo rantre Brezil san yo pa bezwen pase nan anbasad la pou yo mete yon lòt viza oubyen fè yon ansanm de konsiltasyon. Men kounye a, kisa ki enpòtan? Sa ki enpòtan se di w ki kategori de moun ki benefisye de desizyon sa a. Sa, se li menm ki vrèman enpòtan an. Ki kategori de moun ki benefisye de desizyon sa? E se si kategori de moun sa ap benefisye de desizyon sa, de ki epòk a ki epòk? Ebyen, n ap reponn pou n di w, kategori de moun k ap benefisye avèk desizyon sa, se moun ki fè regwoupman familyal. Right? Regwoupman familyal. Kisa ki regwoupman familyal? Regwoupman familyal, se lè moun lan li voye chèche yon fanmi. Fanmi nan peyi Brezil se manman, papa, pitit. Malerezman, frè, sè pa ladan l. Malerezman. Petèt, nan kilti pa nou, frè, sè, kouzen, tantin, tantinèt, neve, tout se fanmi pwòch. Nan kilti nou, men pa kont, kilti brezilyèn nan se yon lòt afè, se yon lòt pè de manch, ok? Finalman, jan m di an, moun k ap kapab benefisye desizyon sa se kiyès? Si pa egzanp, mwen menm m ap viv Brezil, sa fè prè de 4 an, ok? Si m te fè yon demand pou manman m rantre Brezil, l ap konsidere kòm yon regwoupman familyal. Si m te fè l pou papa m, l ap konsidere kòm regwoupman familyal. Si m te fè l pou madanm mwen, l ap konsidere kòm regwoupman familyal tou. E si m te fè l pou pitit mwen, l ap konsidere kòm regwoupman familyal. Kisa sa vle di? Regwoupman familyal la, yo konsidere l tankou yon manman ki ka rantre pitit li oubyen pitit la ka rantre manman, yon madanm ki ka rantre mari l oubyen yon mari ki ka rantre madanm li, yon pitit ki ka rantre yon paran l oubyen yon paran ki kapab rantre yon pitit li. Sa a, an rezime, se sa ki regwoupman familyal pou peyi Brezil. Ebyen, moun sa yo ki benefisye de desizyon sa a, moun sa yo ki te gen viza nan men yo, men pou w benefisye de desizyon sa a otomatik, fòk viza w lan, ou te resevwa l antre premye janvye jiska 31 mas 2020. Sètadi avan menm ke kowonaviris t ap fè ray nan mond lan. Si e sèlman si ke viza w lan sitiye antre dat sa yo, sa vle di yon moun ki te gen yon viza nan fen janvye, nan mwad fevriye oubyen kòmansman mas jiska fen mwad mas, kidonk, ou fasilite oubyen ou benefisye otomatikman de desizyon sa, malgre viza w la ekspire, ou kapab achte tikè w san pwoblèm pou w rantre nan peyi Brezil. E depi n pale tikè, nou konnen nan kesyon tikè, Robenson Trading pa gen bòs. Ok? Kesyon tikè a, nou menm se bagay kòmsi nou jere pi fasil. E tou, youn nan bagay nou gen nan kesyon tikè a, lè n fè yon kontra avè w, youn nan bagay ke n gen, lè n fè yon kontra avè w, si nou di w n ap ba w moun nan, pa egzanp, an n pran le ka Santa Catarina, n ap ba w moun nan Chapeco, pa egzanp. Toutotan moun nan poko rive Chapeco, moun nan se responsab nou toujou. Si nou fè kontra avè w pou n ba w moun nan São Paulo, toutotan ke moun nan poko rive São Paulo, moun nan poko sou kont ou toujou. Li toujou sou responsabilite nou. Moun nan ap sou responsabilite w apati de moman ke mwen di w m ap ba w li nan tèl èpòt, moun nan fè dènye vòl final lan, mwen konfime sou sistèm mwen ke moun nan gentan ateri, mwen di w oke, moun ou an ateri. Pwobableman tou, si se nan rejyon avwazinant yo, pwobableman ou menm ou pral dèyè moun nan, w ap gentan okouran. Sa vle di, depi w pale kesyon tikè davyon, se Robenson Trading. E se si, kounye a, n ap di w jiska kilè moun nan kapab epwize viza sa a. Youn nan avantaj ou gen, ou gen yon viza nan men w ki te ekspire. Men kòm ou te benefisye de yon regwoupman familyal, ebyen viza a vin pwolonje jiska kilè? Viza a vin pwolonje jiska 31 desanm 2020. Sètadi kisa? Kwake viza w lan te gentan ekspire, ou pa t gen posiblite pou te vwayaje vi avèk dezas oubyen dega kowonaviris lan fè nan fanmiy ou oubyen nan antouraj ou, ebyen anbasad Brezil li konprann sitiyasyon an, li ba w posiblite pou w kapab vwayaje jiska 31 desanm 2020 k ap vini la. E se si N ap pote yon lòt apwòch tou pou moun ki Repiblik Dominikèn yo, mezanmi. Pou moun ki Repiblik Dominikèn yo, ki anvi rantre Brezil oubyen k ap rantre Brezil. Pou rantre Brezil pa de Repiblik Dominikèn etan, gon ansanm de egzijans yo fè, espesyalman Panama. Egzijans yo se kisa? Se motif de vwayaj lan. Motif de vwayaj lan, de, kòmsi motif ke w ap kite tè kote w sòti an pou w ale Brezil lan. E se si w ap bezwen pou ke ou akonpanye yon dokiman ki pwouve ke ou gen yon rezidans tè kote w ap vini an, espesyal Brezil. Sa vle di, yon moun ki gen rezidans, ou an Repiblik Dominikèn aktyèlman, gen vòl pou ou nòmal, ok? Men si w pa gen rezidans, se yon lòt pè de mach. Kidonk, sa toujou ka rive. E m ap di w tou, yon moun ki Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn ki bezwen vin Brezil, ou jwenn koulwa Bravista pa janm di a fò w gen viza paske Brezil se youn nan peyi ki pa just ka di ouvètman ke li dakò Ayisyen rantre san viza. Se tou senpleman ke li pa vle kòmsi gon fragmantasyon popilè paske nou konn pèp nou an. Depi w di nou ouvè peyi sa ouvè pou ou, bon, E se si lè w pale de Brezil, ou pale de kanmenm nevyèm peyi ki pi rich nan lemond, sa vle di ke pa t ap gen kote pou pike zenpeng avèk Ayisyen. Sa vle di Brezil pa di ouvètman ke li ouvè fwontyè pou Ayisyen, men lè w pase pa Bravista, mezanmi, pa gen oken danje ladan l, pa gen oken danje ladan l. Moun nan depi l ap, depi l kite espas, depi l fè peng li antre sou tèritwa Brezil la, yo ba l yon so dantre. Lè yo fin ba l so dantre a, w ap fè dokiman nòmal, tout dokiman. Si w betize, ou nèk parèt la sou 8 jou, depi sa pral depan de kontak ou e tou de zòn ke w ye an. W ap jwenn travay la pou la tou. E se si, youn nan bagay ke nou bezwen tou, nou gon dènye videyo ke nou dwe fè pou oryante moun yo lè y ap vin Brezil, ki zòn ki plizoumwen atraktif pou kesyon travay. Paske, anpil moun chwazi vin yon peyi, paske majorite nou menm ki vin nan peyi a, nou vini pou nou chèche lavi, nou vini pou nou chèche yon lavi meyè. Nou pa vin pou nou jere liks et autres, right? Kidonk, nou oblije tou gen des oryantasyon pou di nou de tèl koulwa a tèl koulwa ki bò w ka jwenn yon travay pi rapid. E se si, paske, ki sa k pase? M gen dwa gen 3, 4 moun ki kapab resevwa m nan peyi a. Pa kont, nan 3, 4 moun sa yo, m poko janm konnen reyèlman ki kote m ka jwenn travay pou pi fasil. Èske w konprann? Pa kont, reyalite a, li si, gon kote, etanke Ayisyen, w ap ka jwenn travay pi fasil. Sa vle di, nou gon pwochen videyo pou n fè, pou n pale espesyalman sou sa. Jan n di a, mezanmi, gras a Dye, Brezil fè pati pa l la, ou menm fè pati pa w la. Si e sèlman si ke viza nan men w, viza gen validite, kounye a ou menm se achte tikè. E si e sèlman si ke ou t achte tikè deja pou te pati avèk viza sa a, se kowona ki rann ou pa t pati, w ap just rantre an kontak avèk ajans ou te achte tikè a. Si se pa t yon tikè pwomosyon, paske si se yon tikè pwomosyon, se yon tikè pwobableman w t achte nan bon mache, tikè sa yo, malerezman, yo pa renouvlab. Tikè pwomosyonèl pa renouvlab. Men si se pa t yon tikè pwomosyon, se t yon tikè nòmal ou t achte, w ap kapab rantre an kontak avèk ajans ou an, l ap kanmenm remake vòl la pou ou, w ap pati san oken pwoblèm. E se si w ta gen pwoblèm tou nan konsiltasyon biyè davyon, ou ka rantre an kontak avèk Robenson Trading via Messenger, Facebook ta ou, ne? Oubyen via yon kòmantè nan pwòp videyo a, epi nou menm n ap ede w jere sa. Epi, avan pou n ale, n ap di w mèsi anpil, paske w te aksepte ban nou yon ti tan pou te tande videyo a. E pa bliye, silvouplè, pataje l pou nou, eseye fè n jwenn plis abòne k ap itil nou, k ap fè nou gen kouraj pou n kontinye travay. Mèsi anpil paske ou te prete nou atansyon. Mèsi anpil. Robenson Trading.